Opa galera, tudo bem? Eu sou Thomas, jan nou konnen an, pwofesè pòtigè, yon Ayisyen k ap viv nan Brezil, ki se vil Xaxim, eta Santa Catarina. Enben, mwen ansanm avè nou jodi a, jis pou m kapab prezante nou premyè pati leson nou, ki se Apresentações Pessoal, ki se prezantasyon pèsonèl. Nou pral gen ansanm avè nou pou m ba nou kèk ti bèt ke lè ou rive nan ayewopò a, oubyen kèlkeswa kote ou rive nan Brezil, ke yo kapab poze w kesyon sa, nan lòj a, nan nenpòt bagay. Ta, m ap vin ansanm avè l pou nou. Rete branche. Ou menm ki ap swiv paj la, kontinye like, kontinye abòne, pataje l avèk zanmi nou, epi pou nou kapab plis ankouraje pou nou pote pi bon bèt pou nou. Ta, tchaw tchaw. Nou pati ansanm avèk prezantasyon pèsonèl. Paske lè w rive nan polis federal, lè w fèk rive o Brezil, gen kèk ti kesyon yo konn poze w, ou menm antanke etranje, li konn difisil pou w reponn li. Ebyen, m pral ede w pou w kapab jwenn yon fason ke w kapab reponn kèk kesyon. Nou prale la. Premye bagay yo kapab di w, yo kapab di w, Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Sa a se yon tonalite ke ou ba li nan tudo bem. Tudo bem nan, lè yo poze w kesyon an, ou gen yon fason ke ou reponn li, paske ou kapab, li la pou kesyon, li la pou repons. Yo itilize tou lè de an menm jan. Oubyen ou kapab di, lè moun nan di w, tudo bem? Tudo. Ou kapab di tudo, men konsa tou, pou fè l bèl, ou kapab di tudo bem, e você? Tá? Ann ale la. Oi, salut, oi, salut, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem, e você? Tá? Sa se manyè ke ou kapab reponn pou tonalite an parèt bèl, pou yo pa wè w se yon amatè. Tá? Nou prale la pou non. Kijan ou rele? Qual é seu nome? Oubyen ou kapab di, Qual é o seu nome? Tá? Kijan ou rele? Non mwen konplè se Kendy Thomas. A yo mande w non, ou pa ka di sof Kendy, sa se non konplè. Oswa yo kapab di w, Qual é seu nome? Qual é seu nome completo? Yo kapab di w sa tou. Men m pa mete l konsa, m mete l pi piti. Meu nome completo é Kendy Thomas. Meu nome completo é Kendy Thomas. Non konplè mwen se Kendy Thomas. Yo pral mande w yon lòt bagay ki se laj ou. Kijan ou rele? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Eu tenho 22 anos de idade. Sa yo pa tèlman itilize l, men ou menm si w vle ou kapab itilize de idade. Men yo pa tèlman itilize. Ou ka just reponn konsa, Eu tenho 22 anos. Ou menm, si w gen 18 an, w ap di, Eu tenho 18 anos. Nan lòt pwochen videyo, m pral montre nou kijan nou kapab kontwole nimewo nou afen nou kapab konnen kijan pou kapab di laj ou. Si w gen 17 an, si w gen 5 an, kèlkeswa laj ou genyen an, w ap konnen ansanm avè m kijan ou kapab di l an pòtigè. Kisa ankò nou genyen? Pasapòt. Você tem passaporte? Você tem passaporte? Èske ou genyen paspò? Paske se imigran w ye, sa a se kesyon ki trè, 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 trè pridan pou toujou renmen poze w li. Kijan w ap reponn sa? W ap di sim, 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 wi, eu tenho. Wi, mwen genyen. Sim, eu tenho. Ok. Gon lòt kesyon ankò, tout kote ou ale yo toujou mande w li nan biwo leta ki se non manman w. M pral moutre nou kijan yo pral poze w kesyon an e ou menm kijan ou kapab reponn li. Vamos lá. Qual nome da sua mãe? Qual nome da sua mãe? Entendeu? Qual é o nome da sua mãe? Yo kapab di w sa tou. Gen moun tou yo konn mande w, yo konn di w li yon lòt fason. Men m ba ou fason ke moun yo konn pi pale l la. Majorite povo brezilyèn. Kounye a w ap reponn li. O nome da minha mãe é Camila Thomas. Sa se non manman te, pa non manman m. Ou kapab reponn li konsa. O nome da minha mãe é Camila Thomas. Si manman w rele yon lòt fason, m pa konnen, Blondine Richel, kòm se li k ap fè it, m pa konnen. Si se ou se yon pitit Blondine Richel, ou ka di, O nome da minha mãe é Blondedine Richel. M pa konnen. Tá? Se yon blag, jis pou m kapab mete anbyans nan videyo a. Enben, pati sa, nou fini ansanm avè l. Men gen lòt ti bagay toujou ou kapab konnen ke m ap mete l anba videyo a, ki se kesyon yo ka poze w, si w rive nan maten, yo kapab di w, Bom dia. Bom dia ki se bonjou. Bom dia ki se bonjou. Si w rive nan aprèmidi, ou kapab di, Boa tarde. Boa tarde ki se bonswa. Boa tarde, bonswa. Ou rive nan nwit, yo kapab di w, Boa noite. Boa noite. Boa noite ki se bòn nwi. Oubyen yo kapab di w bonswa tou. Sa pral depan de tonalite ke moun nan pran l lan, oubyen nan ki sans ke moun nan pran l lan. Paske boa noite an, boa noite an, se depi li depase 7 è, yo konn di l. Men konsa tou moun nan konn pral dòmi, li di w boa noite. Bòn nwi. Konsa tou, l kapab bonswa, sa pral depan de lè moun nan fè l. Ebyen, nou fini ansanm avèk prezantasyon pèsonèl lan, kote ke n ap vini ansanm avèk yon lòt ti videyo pou nou ki se alfabeto e números, tá? N ap wè nan pwochèn videyo. Tchaw, tchaw! Oi, tudo bem? Tudo bem, e você? Qual é o seu nome? Meu nome completo é Kendi Thomas. Quantos anos você tem? Eu tenho 22 anos de idade. Você tem passaporte? Sim, eu tenho. Qual o nome da sua mãe? O nome da minha mãe é Camila Thomas.